Ki moun ki ba l dwa pale konsa? Konpa. Nou menm, nou tande sa l di a. Ou ta renmen konnen? Ebyen se Joe Biden. Ebyen men sa l di. Joe Biden di pa gen fèt ane a, pa gen fèt Sen Valanten. Tout Valanten, Valantin, nou pa gen kòb pou n achte chokola ane a. Paske li lage yon zaza la, kòb zaza a se pou n fè paspò. Pa gen afè Sen Valanten ane a. Nou gen yon sèl sen n ap fete pandan ane sa la, li rele Sen Paspò. Joe Biden, di m non, sa w ap pran? Yon prestij oubyen yon byè? Non, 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 non. Ou wè m pran w la. Abòne avèk chanèl la pou w pa rate tout dènye epizòd yo. Konsa, chak sa m lage, w ap okouran. One love.